Say what you wanna say to me now. I wanna wait. I guess I really don't know what Christmas is all about. Bonjour, bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Leisha. Jodi a mwen tounen back, back, back avèk yon nouvo videyo pou nou. Se yon ti vlog, yon dine. M pa konn kòman ki non m ap bay videyo sa paske ou mèt gade fransè a bebe. Ou pran kat lan? Ok guys, so nou pral sòti, nou pral achte bagay pou ka fè yon dine antre nou. E se 25 décembre, on va célébrer la Navidad. E la Noël alors, pardon, on va célébrer la Noël. Nou pral sòti ansanm. On y va. E Ok, bagay pou nou kapab prepare manje pou nou manje, ok? Koz nou pa menm konn si ap gen bagay ki ouvri menm. Va caminar, mami? Mira, vamos. On y va. Ok, hola. Ya, c'est vraiment différent la, men a Paris c'est pas comme ça. Il faut lever à 4 heures du matin pour faire du caca. Di kaka? Ok guys, so, disi, sa se hotel la guys, so, nou pran lari guys, n ap mache, premye sòti nou nan lari an, nou ka wè hotel la. M vrèman kontan m t achte ti pye sa, paske se premye fwa ke nou an vakans, ke m gen chans pou m kapab e fè yon vlog konsa, filme avèk kamera m nan men m, pou m ap bla bla bla. So, ok, so. Ok. Ok, moun yo jis devan mwen menm. Mwen dèyè. Mwen dèyè paske nou konnen mwen menm. So, mwen renmen fè vlog. M anvi chanje non chanèl la. M anvi mete vrè non m, plis mete lòt bagay dèyè l. Fè m konnen kisa nou panse de sa. Menm nen m parèt, tankou m wè nen m pwenti. Hein? Tankou m wè nen m pwenti nan videyo a. Tankou m wè nen m pwenti. E sou bò sa l te ye konpè? Non, pa isi. Ou sou bona konpè. So, n ap mete m apa guys. Tin tin. Makèt nou te wè a? Hein? Wi. Li pa t lwen nou non. E sou bò sa m te ye konpè? Ah wè guys, nou de retour. So, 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 so. Nou retounen guys, e jan m di nou an, nou konnen ke jodi a se 25 desanm, nou t ape fè yon manje pou nou ka manje antre nou, epi nan pita pou nou kapab fè yon ti, m pa konnen kòm nou wè gen yon restoran ki ouvri, nou ka fè yon rive pou nou fè yon ti enjoy nou, oubyen demen dimanch lan nou ka ale nan plaj, fè yon ti mache, konn zòn nan plis. So, nou te resi jwenn yon mini market. Ok, tripotay. Yon bagay pou m achte m te bliye. Yon bagay pou m t achte m bliye. E yon ti sèvyèt, pa yon bagay la pou siye bon. Yon papye kèlkonk. Non, no hay nada de eso. Ok guys, so m pral manje, n achte Gatorade, n achte zaboka, mani, m achte pwav, m achte, sa yo se tomat. M pral ba Alisha manje, m achte espárragos, koki. N achte byè. Alò, n achte chanpay. M pral ranje frijidè. Sa, m mete dlo pou nou. Ay, m pa kwè. Ok guys, so konpè m pral prepare chicha. Kòman se llama? Ay, ouga, ouga, ya Ouga? Se di chicha, bagay sa. An chicha, mwen m di chicha. Ah, ouga. E la w ap mete l? Wi. Switse. Non, sa yon bagay jis pou trip, yon bagay fun, ou mèt te fè jounen an aprale la, li pa fè ankenn efè segondè sou ankenn moun. Konprann? Ou annik mete ti plastik la ladann nan sa. Ah, yon fò, wi. E pa anyen, e pa anpil bagay konplike non. Li gentan fini la tou, wi. An sèlman sa? Se pou l kenbe chalè. Chalè a. Ou konprann? Epi sa, ou jis mete, ou pete l konsa, ou konprann? Ou konprann? Kot dlo a w ap met ladann nan? Li gen dlo ladann, ou wè. Wi. Jezi. Mete l konsa, wi. Ok, ale, ale, ale. E konsa l ap nik rete sou li, epi m pral nik rale l konsa. Epi lafimen pral soti. Ok. Ou konprann? M pa t ap ko limen l. Bon, ou poko ap limen l? Men ok, kite l non, ou poko ap limen l. Ok guys, so pou moun ki wè l, sa se pa yon tabak li ye, ok? Se yon poud kokoye ki nan ti bwat la. N ap wè li gen bon sant, bon, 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 bon sant. Epi ou jis mete li jan nou wè l la, epi apre sa limen l. Kounye a menm akoz de chalè an k ap bagay poud kokoye a, epi lè w rale l, li ba w lafimen. Men, se pa bagay kòmsi pou nou ta panse kòmsi moun nan, lè moun nan ap fè l, moun nan se tabak oubyen se yon lòt bagay moun nan ap rale. Non. Yo p ap konprann. Ou gen lajan, e pa di rete yon jou lajan vin jwenn ou non. Fò al chache travay pou gen lajan menn, ou konprann. Ok, se yon bagay kòmsi Joel di, Joel di an se yon bagay pou fun li ye, yon bagay pou jis pou trip li ye, sèlman sa. Men li pa fè okenn jan m di w la. Li santi bon anpil, sitou kokoye a santi bon. Premye fwa m di nou m wè l, m di bon m eseye pou mwen. Ok guys, so lè m te konn wè bagay sa, m te konn toujou panse kòmsi, m di oh gad jan moun ap rale e marijuana oubyen moun nan ap fimen yon bagay, men non, li santi bon. Ou wè ou jis rale l epi w lage li fè lafimen. Sa vle di dlo a nik pase moute nan ba l al fè lafimen guys. So kounya la, mwen t ap prepare manje pou nou te kapab manje pou Nwèl lan. Se konsa ke m t ap selebre, m t ap jis sote pòmdetè yo. Kisa m fè? M pran pòmdetè yo, m koupe l. Kòm m pa t filme tout, paske pou enstan, non, pou twòp tan alò. M te jis fè l konsa. M koupe pòmdetè a, apre sa mwen mete pòmdetè lan sote avèk lwil, avèk e manmteki a, avèk bè. Epi apre sa m toufe li jiskaske li kuit. Lè li fin kuit, sa m ap fè, m pral sote e kòman bagay sa rele ankò, italiano m yo, m ap sote yo apa, epi apre m ap sote tout legim yo. Lè mwen fini guys, n ap wè jan m ap mete. M mete bon kou bè ladan avèk yon ti sèl m ap simen sou li, ansanm avèk yon ti e yon ti pwav. Sa nou wè mwen bare yo, m tèlman te gen anpil bagay ki te gaye kote m nan, nou konnen anlè a piti, m te di m ap fè yon sèl sèvyèt, m ap fè yon sèl lave yo. M simen yon ti sèl avèk yon ti pwav sou li guys. Epi aprè sa, mwen, sa e vyann nan nou wè m bare, koz. Aprè sa guys, so men kòman tab lan sòti, lè mwen fin sote tout bagay yo, aprè sa mwen melanje yo ansanm, pa bliye manje sa yo fèt san magi. Se plis lay avèk bè avèk lwil doliv, nenpòt lwil ou genyen guys, ok. So n ap wè, mwen te fè yon salsa ansanm avèk crema de leche, men m gon lòt ke m te vle fè, fòk mwen te gen diven, m pa t gen diven, m te fè l konsa guys. So ann nou rete swiv videyo a. Te fin fè manje an, se pa yon gwo manje. E yon pechuga ki lòt bò an nan kwizin nan, epi avèk yon ti salad nou pral manje e pou nou selebre Navidad la. Lè m di nou sa, mwen menm mwen renmen cheve boukle a, n ap wè kòman cheve boukle a fè m pi byen ke cheve sa lontan. Kot fiyèl ou? Fiyèl ou andedan. Menm ak ou menm. Vini. Ou mwen pè fè cheve la. Kòman cheve w ye? Non. Ya, m ap di mwen fè w pi byen. Wi, konsa l fè m pi byen. M parèt pi fre. Oh oh. Hey, se ki fwa w ap voye ti bizi sa? Pou fanatik ou yo. Ah. M ta pral ba w yon fi ou gentan di fanatik yo. Ou bèl konsa. Konpè ou bon konsa. Ou pa wè jan bagay la fè w byen. Debouche chanpay la. Bagay la mesi. Ou bèl vre. Pye m blanch mwen gade. Ti dlo pou pase. Mesye w ap fè foto. Mwen m gen konpè m guys, so konpè m nou wè la. Si w se yon moun ki pa konn fè foto, ou pap ka mache avè l. Paske fòk ou ka byen. Depi w di konpè m, ou di tout bagay, ou di tout bagay nèt. Tèt chaje. Tout bagay. Ok? Se tout bagay. M pral montre nou kòman m ye. Gade. Sa k bon pwosè sa? Konpè, pa konnen non chita. Mwen m ap chita la. Sa pou moun pou nou. Kenpòt kote m chita bon. Ok. E kanaval la? Vyann nan. Nan, tèt mwen près konpè. Saka, saka, saka. M voye vant mwen. Lè sa m konnen m pa m pa voye vant. Lè sa, M manke sa. Mwen avèk tout sa gen nan la ka wè. Nou gon bagay nou manke la. Ti tonton kap mete sèl konsa. Gwo Schneider Meran gwo gwo chèf gresye. Ala konsa w tande yo mouri a enn. Men gentan prale chèz. Konprann sa vle di ti tab la ti bagay lan te manke fre. Non non, m poko janm fè yon manje ke l pa bon non. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Li pa vle. Li rete nan mitan nou separe nou. M pa ko menm vole tou, wi. M pa ko menm gate l, wi. There's not much to do when all I can is Si e la li la pi bèl, wi. Gade la pou wè. Si e la m vole la pi bèl, wi. Gade pou wè. Poko wè. Li pi bèl lontan. Ya. Pou te sou kamera. Kanpe ba, kanpe ba, pa mete If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long. If I could lay down beside you, That's all I wanna do. Ok. I hope that you're safe and that I will see you soon. Miloka. Miloka. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need. Gone, I will. Ok guys, so, jan m di nou an, m t ap eseye fè yon bwason. M t ap menm mete sitwon, m te mete byè, epi m te mete Gatorade, m met ladan. So, m mete glas, m kraze sitwon an. Si m te gen menta, m t ap mete menta. Bref. So, se konsa nan vi a. Ou eseye, ou eseye. Eseye, eseye. Ok? So, nou pa t ka jwenn sa. Fè nou bagay pou n distrè nou, wi. M pral kreye yon bagay pou m bwè. Epi, m fè l, mesye yo renmen l, yo di m fè pou yo tou. Epi, sa w tande a, m gentan fè yon bwason. So, alò mwen menm sa, papa. Alò leisha sa, guys. That you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been Ok, mes amours, so apre sa, lè nou fin enjoy nou, nou fè foto, nou fè videyo, e nou pale, nou jwe, nou fè de tout et de rien, guys. So, pa gen pi bèl moman konsa ou te ka pase nan vi ou, lè ou ansanm avèk fanmi ou, lè ou ansanm avèk moun ki enpòtan nan vi ou. Paske, dèfwa nou konn panse se fè gwo plezi, ale gwo kote, manje gwo manje, mete kòmsi bagay ki chè a, kòm ki vi a, non. Vi a se kè kontan, ok? Jwenn yon moun ki bò kote ou, ki fè w santi w byen, ki fè w santi ke malgre ou gen nenpòt pwoblèm, ou santi ke ou sipoze viv, moun sa yo se rezon ki fè w ap viv. Toujou fè kè w kontan, ok? Toujou lonje men w kote ke w ka rive, guys. So, pa bliye pou nou enjoy videyo sa, guys. So, à la prochaine!